Jan nou kapab remake a la, mwen gen 3 pòch telefòn nan men. Ya, m ap fè kado youn ansanm avèk yon foto solèy nan youn nan abòne nou yo. E men se yon fi. Bon, li gen dwa yon gason tou wi, moun ki voye foto li avan. So, m ap kite yon nimewo nan ekran. W ap sèlman di ki iPhone ou genyen, paske mwen gen yon pòch. An m gade ki pòch yo ye. M ap fè kado youn ansanm avèk yon abòne ki gen dwa voye foto la avan. Moun ki voye foto la avan, se li menm k ap jwenn li. Mwen gen yon 11 senp nan men mwen. Epi mwen genyen, yo ekri wi, fò m ta chache. Mwen gen yon 11 senp. Epi mwen gen yon 14, yon 14 senp tou. Yon 11 senp, yon 14 senp. Si m pa twonpe m, ban m gade si m pa gen yon 12 tou. Nenpòt ladan ke li ye a, kit ou Ayiti, kit ou an Repiblik Dominikèn, nenpòt kote ou ye a. E nou ka fè w jwenn li, sof ke ou menm w a peye livrezon an pou l vin jwenn ou. M pa konn kote w ye, ki kote w ap gade videyo a, so. Ou ka peye livrezon an pou li vin jwenn ou si w Sendomeng. Ou ka peye livrezon an pou l vin jwenn ou si w Ayiti. Ou ka peye livrezon an pou l vin jwenn ou. Sa li menm, sa se yon 11. Ke non. Pou m pi byen si, paske gen youn ladan yo m pa tèlman wè enfòmasyon l byen. Men jan m di nou an, mwen gen yon 14, mwen gen yon 14, si toutfwa ou gen yon iPhone 14, w ap swiv nou. M ap fè w kado youn, n ap mete foto ladan. N ap mete foto ladan, epi n ap fè w kado li. E ban m gade m wè, sa genlè se yon 12 li ye. Sa se yon 14 senp, ok. Moun ki gen iPhone 14 senp, e oubyen, kisa sa dwe ye? Paske m pa tèlman wè foto a byen. Sa li menm, sa sanble yon 11 li ye li menm. So, ban m moutre nou byen, n a wè yo. Ok, men sof ke sa m konnen sa li menm, m wè l ekri 14. M kwè sa se yon 14 ke li ye. Ya, sa se yon 14. So, m plis garanti nou pou 14 la, paske m pa vle fè erè ladan. E si toutfwa nou enterese ansanm avèk youn nan abòne nou yo, n ap fè kado l. Ekri nou, m ap kite yon nimewo nan ekran an, moun ki ekri l la, moun ki ekri avan se li k ap jwenn li. W ap sèlman di, Ti Guy mwen vle pòch telefòn nan, epi nou menm n ap pèsonalize l, w ap voye foto w ba nou, epi nou menm n ap fè w kado l. Yeah, se te yon plezi.